Que elle est là, Rutshelle Guillaume, se envite nou pou aswè a, e sa fè twazyèm fwa Rutshelle vini nan studio Guy Wewe Radio, twazyèm fwa, twazyèm fwa, eh. Ou pa panse ou te vin la tout fwa sa a? Non. Lè w t ap sòti mizik ki sòti albòm ou an. M pa renmen kas la non, kas la gaye cheve w, ou pa bezwen met kas. Ou pa bezwen met kas. Paske m pa vle deranje bote a. Moun ap tande w, m ap tande w. Vwala, Rutshelle, ou vin la 3 fwa deja. Ou se melodi sa fè pou sòti premye mizik videyo sa, Ayiti, wi. Se vre, se vre. Nan viza, wi, ou sonje? Lè w pral pale de albòm, bagay, kiki, a, ou sonje bagay sa? Kòman w ye, Rutshelle? Bonsoir. Bonsoir, Guy. Bonsoir. Mets-toi à l'aise. Non, mets-toi à l'aise. Fais comme chez toi. Wi, bonsoir Guy, bonsoir tout moun k ap gade n, k ap gade n e k ap tande n. Wi. Se yon plezi pou mwen ankò yon fwa pou m vin lakay mwen nan Guy Wewe Radio a. Waw, mezanmi, m byen kontan. E yè swa te gen Hervé Bastien ki te la di se lakay li, Rutshelle di se lakay li. Chak atis ki vin la se lakay yo. Definitivman, rèv mwen akonpli, atis yo gen kay yo. Wi. Atis yo gen kay yo. Nou gen Djekiz ki avè nou. Djekiz, bonsoir, byenveni. Moun k ap gade show a, se yon plezi, men. Se yon plezi. Se premye fwa la. Wi, premye fwa, men nou wè ase souvan, nou pale. Ah wi, definitivman. Men se pou la premyè fwa kanmenm nou ansanm nan yon entèvyou. Wi. Alò, nou pral pale de mizik la, nou pral pale de tout sikonstans yo. Rutshelle, tu te portes bien? Ça va. Ça va. Ça va. Wi, w ap kenbe, w ap tchenbe? Wi, bon, j'ai pas le choix. Donk, m pa ka lage kò a paske lòt moun yo dèyè. Wi. E lòt moun yo, yo konte sou Rutshelle. Donk, m oblije mare senti m, mete fanm nan fanm mwen pou m kontinye viv. Pou kontinye viv. Nou konnen tout sitiyasyon, nou konnen tout sa k pase yo, e nou pa ka sote yo non plis. Donk, li enpòtan pou n konnen avèk ki santiman ou t abòde moman di sa a, lè w pèdi youn nan moun ki chè a ou, e manman w, e nou konnen dènyè entèvyou ou fè, sitou avèk Haiti Biographie, ou t ap pale de rapò ke w devlope avèk li, san pa blese, reblese. M panse pataje avèk fanatik ou t ap enpòtan. An fèt, sa k pase? Ah, elle était malade depuis 2021. Ah, ok. Depi aprè la mort de mon frère, manman m pa te anfòm. Men mwen menm a papa m, nou fè de konvèsasyon pou n di ke bon, li p ap fè anpil tan, men pa fè anpil tan. Konn wè, kòmsi w di yon moun p ap fè anpil tan, men ou pa pare pou moun nan ale. Men ou just di konsa ke le fait que de jour en jour, paske aprè lanmò frè m, nou travèse Sendomeng, anvan ke m move Ozetazini, mwen ale avè yo Sendomeng, nou lwe kay, yo enstale yo Sendomeng. Donk m di bon, finalman m retire yo nan antouraj, kòmsi kote yo te ka chagren. So, m mete ni manman m ni papa m Sendomeng. Epi lè m fin enstale yo Sendomeng, mwen m antre isit, m di bon, nou pral fè yon ti tann pa wè m, paske la, m pral jere, paske m gen lòt moun pou m jere, m pral jere pitit mwen, etsetera. Donk, m antre Ozetazini an jiyè. Frè m mouri an jen, m al antere frè m. Frè m mouri an jen. Yè, ou sonje lè m vin la, dènye fwa m fè entèvyou pou albòm nan. Albòm nan kanpe pwomosyon, m pral rekòmanse avè w lè m fè entèvyou a. Ankò yon fwa, men m retounen la. Se kès te soti? Wi, se te QQA ki te soti. Nou te gon mizik ou te soti avan albòm nan. Anfèt, non, anfèt, albòm nan soti menm jou ansanm avèk M pa la ankò. M pa la ankò, voilà. Epi bon, albòm nan annik soti, m poko kòmanse pwomosyon vreman. Frè mwen mouri, like, 2 semèn aprè. Epi bon, m antre an Ayiti, antre an Ayiti, prezidan Jovenel mouri. Donk, sa pran m plis tan ke previ pou m fè antèman, etsetera. Apre sa, pou m enstale manman m ak papa m Sendomeng. Apre sa, mwen menm, mwen vin isit la. Donk, an desanm 2022, je crois, m al resi wè yo. M pase fen dane ansanm ak manman ak papa m, epi janvye, nouvèl an. Epi m ap pede di yo, ah, n ap wè m wi, men n ap wè m an out, paske mwen konnen ke mwen pral Okap. De Okap, m ap pase Sendomeng pou m fè yon semèn avèk yo, epi mwen monte la. Men chak tan papa m reseye, l di m konsa, ah, ou gen dwa lè w vini, ou pa jwenn Lolo, e. Paske jan sitiyasyon ye la, l grav. M di, men sa k pase? Nou al lopital, bon, li te kòmanse gen bon maladi. Sans être indiscret, èske ou ka pataje avè nou? Ah, an fèt, Sans être indiscret, bon. Bon, li te malad, li malad. Se yon maladi nou konnen. Wi, se yon maladi ke nou konnen. Depi lè frè m nan mouri an, nou wè ke l ap degrade. Ok, ok, ok. Donk, de jou an jou, gen de lè l rete l rekonèt mwen, gen de lè l pa rekonèt mwen. Oh. Ya, donk, gen de lè tou, papa m di m, ah, pou m fè l kontan, se ou m oblije mete nan televizyon pou li, paske. pou l ka gade w, eksetera. Men, bizarman, mizik mwen soti lendi, madi, m pale a papa m, papa m di m, sipèb videyo, e melodi a dous, epi m di, oh, sa papa m konn nan dous. Epi m di l, mèsi cheri, m di, a mwen potko di m anyen, donk m t ap tann papa m di, oh, yè swa, wi, manman w ap danse sou mizik la. Epi mèkredi, mizik la soti lendi, mèkredi, papa m rele mwen. Anfèt, mwen antre soti New York, paske nou te gen yon weekend long New York. So, m antre sot New York, m di, you know what? Aswè a la fò m dòmi, m pral konekte telefòn mwen nan garaj mwen, mwen p ap monte nan chanm mwen avèk telefòn nan, jis paske m vle dòmi. Epi m kite telefòn nan nan garaj. Premye fwa sa rive, m pa konn kite telefòn mwen nan garaj mwen. M met telefòn nan konekte nan garaj mwen, m monte nan chanm mwen, m al dòmi. Donk volontèman w fè sa? Volontèman m fè sa, m di m pa vle moun reveye m paske m fatige, nou sot gon long weekend, New Jersey, New York, m fatige, m pa vle moun reveye m. So mwen monte, m al dòmi. Lè m leve, m leve a 11 è. Donk m te gen FedEx ki te pote paspò m pou mwen, yo pa jwenn mwen, Samuel ap rele m, papa m ap rele m. Pèsòn moun pa jwenn mwen, paske telefòn mwen fèmen. So lè m leve, m fè te pou m bwè, m poko janm al nan telefòn nan. Epi, m kwè 11 è 45 konsa, m pran telefòn nan, m limen, m wè Samuel, papa m, Samuel, papa m. M di, ok, gon bagay. M pran telefòn mwen, m rele papa m anvan. Ou di, ban m nouvèl la non. Sa k pase? Li di m, ah, nan wout wi nou ye la. Nou pral lopital, bagay sa yo, m gon kouzin mwen ki Sendomeng ki pale espanyòl. Donk, Tika, li rele Tika, Tika vin chèche nou, nou pral lopital paske ke manman w pa bon ditou. M di l, enben, ok, kenbe m okouran. Menm kote an, m rele Samuel, Samuel di, èske w pale a papa w? M di wi, m pale a papa m. Li di m ke se lopital yo prale. M di l, enben, ok, nou pale bagay sa yo. Apre yon 15 minit, papa m fè yon voice note mwen, li di m, anmwey, madanm mwen mouri, madanm mwen mouri. Apre sa, l rele m, li di m, non, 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 non. Li retounen, li revini. M di, papa, sa w ap fè a la, l pa bon. Apre yon 15 minit ankò, papa m di m, madanm ni mouri. Donk, yo te ansanm pou nenpòt 45, 46 an. Donk, moun yo fè tout vi yo ansanm. So, lè l di m sa, kounye a, se lè sa, mwen menm nan kay la pou kò m, m ap kriye. Kounye a, Samuel ap rele m, di m pa ka pale. M poko ka pale paske m pa gentan wè l. E nou gen randevou pou nou an wout. Men la, lè m ap di l m ap wè w an wout, wi, paske m ap vin wè w, li di m, ah, m ap gentan mouri. M di, ban m di w pa ka mouri non, paske fòk e ou k pou antere m. Donk, m toujou ap di l, se ou k pou antere m, ou pa ka vin mouri sou mwen la, eksetera. Donk, mèkredi, epi dimanch pral fèt li, mèkredi. Wow. Yeah. Ale. Alò, pandan tout moman maladi yo, Rutshelle kontinye ak aktivite l. Se sa anpil moun pa konprann. Gen de atis k ap soufri avèk de pwoblèm familyal, menm si nou wè yo sou sèn, yo vin bay plezi a. Bien sûr. Men pafwa moun yo pa konn sa, pafwa nou konn wè moun yo degaje de tanperaman inabityèl sou entènèt la, se an fonksyon de pwoblèm l ap viv, epi ki rive avèk yon ensilt nan menm moman. Donk, kòman w te viv peryòd maladi a pandan toutotan w an aktivite? Bon, sa m fè, m make sure ke manman m li al lopital. Donk, sa vle di ke mwen m pa doktè, m pa Bondye. Lè m ap pale avè l, m di l, kòman w santi w? Li di m li byen, men se pa moun k ap plenyen. So, li p ap di w si kò l pa bon, eksetera. Se papa m k ap ban m reyalite a, l di m, semèn sa l pa bon menm, oubyen semèn sa l bon. Men depi m pale avè l, m di, kòman w santi w? M anfòm wi, m anfòm wi, Cheloun. M pa gen anyen non, m anfòm wi, Cheloun. M di, ou si w anfòm? Li di m wi, m anfòm. M di, ah, yè swa m t ap gade w wi la sou YouTube. M di, enben, ok, dakò. Lè sa, n ap wè wi. Li di, ah, m pa kwè n ap gentan wè non, w ap gentan mouri. M di w, se ou k pou antere m, ou p ap mouri anvan m. Donk, sa se joke nou toujou ap fè, l toujou ap di m l ap mouri anvan, eksetera. Men papa m di m ke, anfèt, lè manman m mouri, lè papa m wè kòmsi kèt m ale nèt, m pèdi vwa m, m ap kriye, papa m di m, ou pa bezwen kriye non, Rutshelle. Paske sa k te pi enpòtan ou fè l nan vivan, ou montre l ke w te renmen l, ou te montre l ke w la pou li, chak jou l ap di pitit sa, paske m se dènye pitit. Pitit sa e pitit Bondye ba li. Donk, li te di tou, li pa vle soufri, li vle kòmsi si l pa mouri, li jis mouri, li pa vle soufri pou l ban m plis pwoblèm, eksetera. Donk, sa e ve la Bondye, donk Bondye just pran l paske l pa t vle pase mizè, soufri, eksetera. Donk, mwen menm defwa lè m wè de moun ap fè de kòmantè, men mwen m rele moun sa yo de moun malad paske ou pa konn lavi moun nan, ou pa konn kisa moun ap andire, men w deside pran lavi, pran rezo sosyo pou joure yon moun ke w pa konnen, ke w poko janm rankontre nan vi w e ki pa konnen w tou. Donk, mwen menm jodi an, leson ke m bay tout mesye yo, mizisyen m yo, moun k ap travay avè m, m di ban m di nou yon bagay, fè atansyon a moun n ap pale, fè atansyon a moun n ap bay nimewo telefòn, fè atansyon a moun n ap kotwaye, paske gon pakèt moun nan lari a k malad. E lè m di malad, yo pa malad kòmsi pou yo konnen, paske yo bezwen on espesyalis pou trete yo, paske se pa de moun ke tèt yo dwat. Paske ou pa ka ap opine oubyen joure on moun ke w poko janm rankontre, ke w pa konnen. Donk ou bezwen al lopital pou yo trete w, pou aprann renmen tèt ou, paske gen yon pakèt moun, wewe, pou renmen m, wewe, fòk ou renmen tèt ou dabò. Se vre. E si w pa renmen tèt ou, ou p ap ka renmen m. E gen anpil moun nan lari a ki pa menm ko gen dimansyon oubyen kapasite pou yo renmen tèt yo. E m p ap ba w manti, manman m mouri, m fè tout sa m te gen pou m te fè nan vivan. Lanmò a, antèman fèt sou do Rutshelle, Rutshelle fè antèman manman l e m ap kontinye viv paske m gen 3 pitit fi dèyè m la la k ap konte sou mwen. Donk, m ap kontinye avanse, m ap kontinye travay, m ap kontinye viv jiskaske Letènèl di, bon, ok, it's done, nou pran tou. Li te enpòtan pou moun yo konnen ke se yon sitiyasyon ke w medite sou li. Donk, se sa k fè petèt yo pa ka konprann avèk kouraj w ap abòde l jodi a, paske gen de kominikasyon ki pase avèk manman w ki mete w an, ki ba w fòs, paske si w gon dènye pawòl, si w gon ti mo pou te di, bagay sa w konn, si w gon ti bagay pou te fè, ou konnen w fè l deja. Donk, moun yo pa konn sa, pati sa. Non, men yo pa bezwen konnen, paske ban m di w, m pa janm ekspoze lavi m sou rezo sosyo. Nou panse gen de bagay moun di, nou di ok, sa se vi Rutshelle, men pèsonn moun pa konnen kote m rete, kay mwen, machin mwen, pitit mwen, they don't know that. Non. So sa vle di ke m pa ba w mwayen pou opine sou lavi m, m pa montre w ki rad m ap mete, ki mak m ap mete, m pa vann bagay sa yo sou rezo sosyo. M se yon moun kenbe tout bagay la prive. Si gon bagay ki soti, l soti. E lè l soti, se pa tout verite a. Fò ta fè yon ti atansyon nan rezo sosyo a. Non, men rezo sosyo, se vre. Non, w konnen lòt demwazèl la te fè yon rezo. Kiyès te voye bagay sa ban mwen? Sou rezo sosyo. Se la m te rankontre m. M pa t konn aktyalite sa non. M kwè se nan pale a timoun yo lè m di rezo sosyo m wè yo voye yon videyo ban mwen. Donk, Guy, jodi a m aprann renmen tèt mwen. E se sa k fè ke m ka renmen metye ke m ladann nan. Sa fè m ka renmen fanatik mwen yo. E sa fè m ka renmen fanmi m, m ka renmen pitit mwen, eksetera, eksetera. M salye kouraj ou. Mèsi. M salye kouraj ou e m panse ke gen anpil moun ki ka pran egzanp sou ou. Alò, pou m fè bagay la yon ti jan.